Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou konnen ke jodi a se mèkredi, tout moun ki fè pati Code One, ki afilye avèk Code One, nou konnen ke jodi a nou gen yon rekonpans pou nou reklame. M ta swete ke chak mèkredi pou nou toujou sonje pou nou pa bliye pou nou fè sa. Paske si w kite jodi an pase, w ap pèdi rekonpans ou a. Nou pral wè kòman pou w kapab reklame rekonpans ou. Paske ou menm ki t ap travay nan Code One, ou te travay. Ou menm ki rantre nan Code One tou, ou pa travay, ou neglije travay, ou p ap ganye. Si w pa enterese pou w ganye lajan, w ap sèlman rete nan yon ewo pwen 25. Mwen menm ki nan Code One, m ap travay. M ap moute. Paske mwen menm mwen vle travay. Mezanmi mwen yo, nou pral reklame, nou pral wè kote pou nou reklame, lè nou gen rekonpans nou, nan Code One. Dakò? E n ap gade la byen, n ap wè. Mwen yon etwal, mwen se chèf ekip, team leader, ya, ok? Lè nou gade la, nou wè sa yo la. Lè ke ou nan Code One w ap travay, ou se afilye Code One, Code One menm li ba ou, nan sa ke ou te fè w ap travay yo, lè a chak fwa ke lè w antre moun nan biznis nan, li ba ou Code One Reward. Ok? Rekonpans Code One ba ou a, chak mèkredi w ap resevwa l. Si w travay ou mete moun nan Code One, paske w ta renmen fè kòb, w ap travay. Ok? Lè nou gade la, n ap kontinye la. Li di w byenveni, Don tounen Eliska. Sa vle di ke mwen retounen la. Ya. Nou wè ke yo di nou, depi w ap travay nan Code One, ou menm ki fèt antre nan Code One, li gen yon pwomosyon pou ou, ki ap fini nan lè sa yo la, li pa rete anpil tan. Li rete 9 jou pou l fini, jodi a nou 2. Paske, 11 septanm, pwomosyon ap fini. Ou menm ki pa ko pran pa w la, degaje pou w fini pran l. Si w ap swiv la byen, w ap gade la, w ap wè m gen 263 BP kont mwen, balans Code One, ya. E si w ap swiv byen, w ap wè kote la, yo di w reklamasyon, rekonpans Code One. Sa vle di ke chak mèkredi, se la mwen genyen pou m fè reklam. Avan ke m ale sou reklam nan, kisa m pral fè? M pral moutre nou sa ke mwen gentan genyen nan rekonpans la. Ok. Lè nou vin la, nou klik la. W ap swiv byen la. W ap wè m gen 194.35 rekonpans. Sa se de kòb mwen resevwa pandan ke m te travay, m ap mete moun nan Code One. E li vin remèt mwen chak mèkredi yon ti rekonpans. Men si w rete la avèk nivo 1, ou nan, w ap touche chak mèkredi yon ewo 125 pwen. Ou pa fè kòb non. Ou menm ki poko fè kòb zanmi mwen, travay. Ok. Bon, m retounen toujou. Ya. La lè w gade la, ou wè pwen agoch. Sa vle di ke pwen agoch sa la a, lè w kòmanse ap travay ou mete moun agoch ou, sa vle di li pral mande ke pou gen yon lòt moun adwat. Ok. Nou ba li la. Ok zanmi m. Ou gade la, ou wè mwen, mwen pa gen moun adwat mwen. Sa vle di ke nenpòt lè, lè m mete yon lòt moun nan biznis la, mwen pral gen yon moun adwat mwen k ap ban m 98 pwen ki pral egal 180. Ok. Ya. Kounye a la, kisa n ap fè? Nou prale sou reklamasyon rekonpans Code One. Ok, an nou ale la, n ap klik sou li. Ok. Nou klik sou li. Kote lè w fin klik sou li, li di w konsa, clear. Code One Reward. Kote ke lè w fin ba li ladann la, ou menm ki ap gade byen, si ke w ap gade la, mwen menm mwen travay nan Quad One, w ap gade ki konbyen Quad One reward m ap resevwa jodi a. 12 ewo, 12 ewo 50 rekonpans. Quad One reklam, ok. Mezanmi, men sa l di nan, li di w pa bliye fè rekonpans ou extra lin ou te resevwa rekonpans chak semèn. Se sèlman manm pran ogajman ki reklame rekonpans yo. Gen dwa yo. Sa ogmante valè yo ak eksklizivite. Ok. Si nou wè m ta fè yon ti erè, sa se pa fòt mwen. Ou konnen kreyòl la, kòman kreyòl la ye. Li se lang pa nou vre, men li yon ti jan lou. Ok. Mwen prale nan reklam la pou kòb la moute kounya. Mwen ba li nan reklam kounye a. Ok. Ya. Lè w swiv byen la, w gade anlè a la, li moute ble. Sa vle di ke mwen mèt tounen. Pandan ke m tounen nan, mwen pral tounen nan rekonpans mwen pou mwen kantite kòb la. Ok? Ya. Kisa m fè? Mwen tounen. Mwen tounen. Nou mèt rete la, l ap vini paske nou konnen ke li peze li lou. Ok. La, li pral vini. Nou pral swiv byen. Ya. Ok, zanmi mwen. Mwen prale derape. La nou wè ke m se chèf ekip. Ya nou pral gade pou nou wè sa m te genyen pou nou wè ke si se menm li ye toujou. Ok. Nou pral nan rekonpans pou nou wè. Lè w gad sa, sa se pwen a chak fwa ke lè ou mete yon moun, yon moun ki enskri, yo ba ou 330, 360 pwen ki egal 36 ewo. Ok. Nou pral la pou nou wè kantite m te genyen an. Ya. Ou t ap gade, ou wè m te gen 194, swa swiv byen la kounye la, konbyen ou wè m genyen la? 206.85 rekonpans Quad One. Ok. M te pote videyo sa pou nou maten an, ou menm ki fè patisipe nan Quad One, pou al reklame rekonpans ou. M panse ke nou tout konprann. Ok. Tchaw tchaw. Yon pwochèn fwa. Men sèlman sa ou pral fè, pandan ou fin gade li, ou kapab ban mwen yon like epi yon kòmantè, epi ou pral sou ti klòch la, a chak fwa lè m lage videyo an, pou w kapab jwenn li, pou w kapab jwenn tout. Se sa m te pote pou nou. A pwochèn fwa. Ke Bondye beni nou. Ok. Tchaw tchaw.